abandone l pou l kapab mache selon volonte w e viv pou ou, Senyè, e mennen pèp ou a. N ap mande w tanpri, Senyè, fè gras e aji. Resevwa, Senyè, dekrè kè li e l dekrete lapèmanans. Se pou l jwenn yon gras, yon onksyon, yon benediksyon, yon pouvwa, yon otorite ki vyen d'anwo e pou l ka kontinye ministè li. N ap mande w tanpri, Senyè. Alelouya, glwa, o non de Jezi. Au nom du sang versé de Jésus, le pouvoir entre, incarné. Amen. Alléluia. Par l'autorité du Saint-Esprit, par la présence de Dieu, ke pouvwa syèl la, ke l'onction du Saint-Esprit, amen de foi, amen de force, amen de hardiesse, afin que Dieu de gloire, li va konsakre nanm li, fwa li, kò l, lespri l, lavi l, tout li menm pou l fè travay ou, au nom de Jésus. Alelouya, glwa, amèn, alelouya, amèn, alelouya, glwa, amèn, glwa, alelouya. Ke pouvwa, otorite, pwisans, tout fòs demonyak k ap fè fòs avèk li, au nom du sang versé de Jésus, au nom du sang versé de Jésus, au nom du sang versé de Jésus, mande w kanpe kont tout espri demonyak, kanpe kont tout fo espri, kanpe kont tout fo pwisans, kanpe kont tout fo fòs, au nom de Jésus, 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 ke pouvwa, otorite, pwisans kapab anime l e pou l ka kontinye fè wout la, e pou l kontinye malgre chemen an di, malgre wout la pa fasil, malgre wout sa a se pa yon wout ki fasil, men avèk pouvwa, otorite e pwisans ou, Senyè, nou kwè l ap fè wout la e l ap pote viktwa. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi.